Kraze tèt ou nan lari a. Sa pa parapli jenòm nan w te bezwen vini? Jezi! Sa w kon sezi konsa? Chita, bro, chita. Wi, Stanley, pale avè m non, sa k genyen? Sa k pase? Monchè, se konsènan de ti fou la. Avan m pase yon kote, m wè de twa nèg ap pale de ti fou la. Mwen menm, kòm m wè se yon bon nèg ou ye, m wè se yon bon patwon ou ye, nan kanton an toujou jere m. Epi, m oblije pa ka kenbe pawòl la, m vin di w sa. Sa vle di w jwenn mesye yo pale de Malaïka? Wi. Non, se pa, men se sa fè m di w, wè, ton sa la se pou sè la. Wi. Ou konprann? Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Se pa pou ou la, se pou ou pa anmède kò w, paske ou fè yon bon travay. Wi. Ou konprann? Ou wè, pa ka menm ap pale sou pitit la, ou vin di m sa. Wi. Se pou sa fè m di w, nou gen towo sa, se pou sa. Depi lè i fè anyen fèt, nou tou achte l la, n mete yon kote. An towo sa ye? Wi. Li menm li la, se pou nèg anmède kò yo. Wi, lè w ap panse mesye yo ap pale de pitit la, kounye a lè w pa panse yo ka fè, yo ka di nenpòt rizib de li menm, oubyen fè nenpòt bagay nan lari, ou konprann sa m di? Ou konprann? Èske se yon bagay ki nòmal? Pou nèg yo ap pale de pitit mwen? De pitit ou a. Enben, sa e dat de nesans pitit la? Gade, depi lè i fèt, m achte m mete yon kote la. Ou konprann? Depi lè i fèt. Nèg ki konprann pou, nèg ki konprann pou file pitit mwen an, w ap file san premye. Ou konprann sa m di w la? Di m non, ki jan de mouvman ou wè nèg yo ap pale de pitit la? Yo ap pale, yo genlè tankou e file, tankou e file wi. A ben, towo sa la pou file yo tou. Ok? Li la pou file yo tou. Ou konprann? Di m, di nou, kòman aktivite yo ye nan sou katye a? Ah, ou konnen lè ou toujou jere nou pase nenpòt sa k ap pase. Mwen pou ou, tankou e pou nou, pou ou n ap travay. Tankou e pou ou n ap travay. Nenpòt sa k ap pase, m fò n vin di w sa. Ou konnen m jere nou tou nan katye a, ok? Wi. Nou pa gen pwoblèm. Men, ou p ap jere m patwon? Non, ou konnen. M p ap pa jere w. A pli ta la, m ap pase la, devan kay ou a la, m ap rele w, m ap pran bagay, ok? Ah, ok. Pa gen pwoblèm? Wi. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Wi. Se sa fè m di w la, bann vakabon ap pale de pitit mwen, konprann? Sa fè m blije. Ey, towo sa la pou file yo tou. Konprann? Towo sa la pou file. Yo kòmanse, sa sou pitit mwen yo pral griyen dan nou. Oh, alon bèl ti meeting. Kote bal la nan lapli a la? Al mande si m ka ede l. Oh Jezi, gade lapli. Bonsoir. Bonsoir, jeune homme. Ah, on dirait pressé, non? Anpil. Ou pa lwen? Non, pa vrèman. M ka pwopoze w èd mwen? Kòman, èd? Wi, si w pa pral lwen, m ka ede w pou w ale. Non, mèsi. Malaïka! Wi, papi! Vin jwenn papi! M ap vini. Papi, kisa jennonm nan te genyen talè an la mwen te prèske toufe an? Ah, ou konnen se timoun zòn nan ye, ou konprann. Misye te vin ban m yon enfòmasyon de yon pati se ti mesye k ap pale de ou menm. De mwen? De kisa y ap pale de mwen? Non, ou konnen papi ap jere sa, ok? Ou pa ka di m? Non, non, aprè m a di w. Papi ap jere sa, konprann? Nou pa gen pwoblèm. An menm tan, pitit fi m, ou konnen papi alèz ansanm avè w. Ya. Ou konnen m pa ka kache w anyen. Ou konnen fi m t ap pale w de li lè m te vini, nou t ap chache manman l. Ok, ok. Ou sonje l? Ok. Konnen a dam sa li menm li te envite pou nou te fè yon ti soti pou nou pale. Soti? Wi. Nou sòti, se pa pou di yon kote ki konsa. Yon ti kote konsa pou nou pale sèlman, pou nou rekonèt. Non, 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 se pou nou rekonèt sèlman, pou nou te plis rekonèt. A vle di m t ap pale ansanm avè l, men pwopoze m yon pati seri de bagay. M poko konnen si w ap dakò pitit fi m. Poukisa? Non. Ah, eskize m wi, but mwen m santi m nan nesesite pou m ede w. Si w pa pral lwen. Lapli ap farinen. Ou menm tou ou pa prese? Non, ou pa gen parapli, men m gen parapli wi. Hein? Ebyen ok. Kapab? So, kapab. Konnen e rezon ki koz ke m ap soufri a. Se akoz de manmi. Wi, men se sa m di w la menm, kounya menm m panse a ou menm anpil tou, ou konn papi w renmen w anpil, ok. M konnen sa. Sa vle di, jiskaprezan nou poko gen yon vrèman chita, paske m te deja di dam lan, nou gen pou nou fè yon rankont ankò, e fò m pale ansanm ak pitit fi m anvan, ok. M vrèman dezole, m pap ka aksepte non papa. Non men, ou konnen bagay yo, m panse si l vin la y ap pi bon konsa, w ap son bagay an relasyon m pral li, konprann, tankou madanm ak mari, li t ap vin la, m panse pou ou li t ap plis bon tou. Eskize, ban m di w yon bagay papi. Se sa k fè ke ou te toujou nan dispit a manmi? Non, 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 pa. Nan kay la? Non, retire sa nan tèt ou, pitit. Ah, non, papi. Diskisyon an, se manman w ki toujou kreye l. Manmi! Wi, se manman w ki toujou kreye l. M pa kwè sa, non. Ou konprann? Sa vle di, bon, pitit fi m, m tèlman anbarase la nan moman an la. Paske m gon lòt dosye la ki tèlman cho pou mwen la. Paske m gon envestigasyon m ap mennen la. Ok. Bagay la tèlman di pou mwen. Paske m dòmi m pa ka dòmi, m ap panse ansanm ak envestigasyon sa. Ok, ok. Papi pral travay, lè nou vini pou nou chita pou nou pale plis, ok pitit fi m? Men sa w di m nan m ap reflechi sou sa papi. M poko ka di wi, m poko ka di non, m ap reflechi. Non, m panse pitit fi m ap reflechi sou sa paske si fi a vin la y ap bon pou ou tou, ou konprann, paske se pa pou di w an relasyon madanm ak mari l ap ye, l ap bon pou ou pou l fè ti manje pou ou paske m konnen manman w te gentan gade w, ok pitit fi m? Ebyen papi, m swete w bon jounen de travay. Ok, ok, pòte w byen. Non pa gen pwoblèm pitit. Ok, mwen renmen w anpil. Non, ok, nou pa konn papi renmen w tou anpil. Anben ok papa. M ap fè ti bizou pou ou. Ok. Ok. Fèt atansyon wi papi. Ok, nou pa gen pwoblèm. Ciao pitit mwen. Ciao. M pa t janm panse papi te konsa non. E sa fè yo toujou nan diskisyon a manmi an. Ah. Men bagay sa pou m eksplike vwazen an sa. E sèlman vwazen an ki ka rale zòrèy papi. M pa konprann papi ditou non. Oh! Li fè m sezi sensèman. Elas. Bonswa manman. Bonswa madam. Ki kote m te voye w? Mwen jwenn bagay la, men te gen lapli, m te oblije ap pare lapli. Wi, te gen lapli, w anba parapli jenòm nan, te gen lapli, se sa? Men se sèvis l ap rann mwen. Se yon sèvis l ap rann ou? Mache! Mache m kraze tèt ou nan lari a. Se anba parapli jenòm nan w te bezwen vini? Hein? Tann dat m voye w, m voye w al chache yon bagay, m voye w al chache yon bagay. Parapli a la. Mèsi. Oh! Gad jan madam pa jwe mesye. Malaïka! Wi papi. Viens, ma fille. Viens. N ap manje ansanm. An atandan ke papi antre. Manmi, m gen yon bagay pou m di w. Vraiment, je t'aime très fort. Moi aussi, ma petite fille. Ouvre ta bouche. Manmi vrèman manke m, m pa konn kilè pou manmi m la avè m. Malgre papi m la, m santi kè m manke yon bagay. Ede m Senyè, ede m Bondye, ede m Senyè. Mesye. Gen sa menm. Gen sa. Gen sa, gen sa. Ouch. Òje. Ok, mon ay. Yo, Bigo, nèg sa pa janm ba nou match foutbòl ankò la. Sa k pase papa? Gade l ap bat ekip a la pou mwen. Non monchè men, match la 1 a 1 la wi men. Yo, monchè, jodi a la mwen pral fè yon ti makèt, m pral ale, nan makèt la la m pral jere yon bagay papa. Ou konnen? Degaje w men. Nèg poze. Yeah. Yo, m ap vini men, se sa k fè ke machin nan anba a, se m konnen ou te soti a machin nan yè. Li nan pakin nan anba. M te bay lave li ke li nan pakin nan men. So, pa bliye pou l pote li nan pakin nan. M ap tcheke l. Trankil, pa bay pwoblèm. Tout bagay nan men. Pa gen pwoblèm, frè m. Anfòm, anfòm. Yeah. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Ale non. Fè pridan wi. Ya, Ok. E nan bò sa m pral achte, m pral tcheke l nan bò sa. Dakò. Lè m marye avè w, bèbè met men w nan men m pou m ka al avè w. Yo p ap konprann mwen. Yo p ap konprann. Yo p ap konprann. Ou se ayisyèn? Wi, poukisa? Non, se jis yon kesyon, m pa poze yon kesyon pou m deranje w. M ap tande w. An pasan, mwen m se Laurent. Ou kapab ban m non w silvouplè, madam? Men poukisa w bezwen non m, mesye? Non, se jis yon kesyon, m pa kwè kesyon an te ka deranje w pou sa. Se jis gade, gade jan ke m renmen w sèvis, m blese pran l. M pran l. Ah wi, paske w pran l pou mwen, poutèt sa. Non, m pa di sa, m pa t vle deranje w, men a vrè di. Bondye. A vrè di, m ka poze yon kesyon? M ap tande w. Èske sa konn rive yon fwa nan lavi w petèt ke ou al nan douch, ke w ap obsève kò w pandan yon minit devan yon miwa? Chak jou, a chak segond. Men a chak fwa ke w fè sa, kijan w resanti w tèt ou? Eseye mete tèt ou, tankou pa egzanp w ap imajine, ou nan yon imajinasyon pou di waw, èske m bèl, èske m lèd? Men mesye, ekskize, poukisa tout literati sa yo? Bon, w a ekskize m ankò yon fwa, e èske sa t ap deranje w ankò yon fwa si toutfwa ke nou ta kenbe kontak? Mwen vrèman dezole, mesye. E vrèman m prese tou, paske papi m nan makèt la, l ap tann mwen. Ou ka imajine konbyen mal w ap fè m si toutfwa ke w ta soti la, yon lòt fwa ke m ta wè w nan lari, petèt m ta anvi rele w pou m ka di, hey, demwazèl, hey, fi. Sa t ap ankò di pou m ap di sa yo. Si toutfwa m ta rele w nan non, li t ap ankò mye, men. Please, silvouplè, ou mèt ban m non w sèlman, paske ke w pa vle ban m kontak, ou pa vle ban m anyen. Sèlman non an, sa t ap fè m plezi. Kòm w ap ensiste, bon, mwen se Malaïka. Ok, mil mèsi. Men a vrè di, w akonpaye yon moun poukò w? Mwen a papi m deja di w sa, mwen a papi m, l ap tann mwen, m te jis bezwen yon trik la, epi mwen vini, mwen vin tcheke l. Men charyo w nan men papi m, w a eskize m, paske m ap poze w kesyon, se jis waw, ou ebranle m. Men twòp kesyon mesye, epi m vrèman prese tou, paske si papi m vin jwenn mwen la, pale ansanm avè w, l ap fè yon gran dyèl la, e mwen m pa ta renmen sa fèt. Ok, pa de pwoblèm, m pa kwè ke bon, men mwen espere ke yon jou Bondye ap fè m kwaze w sou chemen m ankò. A se moman la, n ap konvèse plis, petèt, waw. Bon mesye, m vrèman prese, m dezole, ok, m pap ka rete. Ciao. Felisitasyon Malaïka. Mèsi. Papi, m pa jwenn sa m bezwen an non. Oh, m prèske akote makèt la, m pa jwenn. Oblije, non, sa nan pa nan pa fè lòt chwa devan. Bon, papi, w pa pran anyen? Non, bon, se ti alkòl yo m ap gade la, ou konprann, ak fredi sa. E sa fè m di w m sonje manmi an wi, si manmi te la, ou ta kwè charyo an ranpli. Pa okipe w pitit mwen. Ou konprann? Tout bagay ap ok. Yo, freo, sa k ap fèt la, papa? Freo, poze. Match football la te fini, hein? Bon fini, yo, men. Yo, vini la, kote nan nou la, nan ti bagay la, fè ti bagay. Mèsi. Nou ka pase weekend nan. Mèsi, papa. Ou konnen weekend li ye, fò nou enjoy nou. Men baz, m gon news pou ou la, papa. Anraje, men. Sa k pase? Yo, m gen konstonbe, m rive nan makèt la, men. An palan de sa, ban mouton bay, men. Moun li di m kwaze la, wè, men. Oh, bon ti bagay. Bon ti bagay. Apèn nou manje. Depi lè paran nou pa la, papa. Wi, se bagay fanm sa mwen renmen, men. Yo, monchè, m pral eksplike w, men. Kwa nan moun di la nan makèt la, men. Yo. Lè m te talè m ap dòmi talè. Chè m kwaze avè l, lè m rive nan makèt lan, epi pandan m ap fè koub lan konsa, ou wè nan makèt lan kote yo mete pil bagay manje, bagay peti pwa, peti bagay yo, pandan m rive la, epi m ap gade yon bagay la. Lè m ap gade l epi, waw bro! Epi malchans pou li, te gen telefòn li nan men l. Telefòn nan tonbe ba. Pandan telefòn nan tonbe, m bese al pran l, men m panse se yon etranje, ou konnen nan peyi etranje. M panse se yon etranje. Premye sa m fè, m adrese l nan lang l ap viv lan. Kounya li di m, non, m se yon Ayisyen, mesye w ka pale. Bon, ou konn nèg jènjan, love, konesan love. Bon, mwen di. M met bèt sou manzè, lè m ap met bèt sou manzè. Kounya lè li fè m al ale, men m pa konn kijan Bondye ap fè m voye demwazèl sa sou chemen m. Mwen si l pa voye l, patnè, m p ap ba w manti. L ap ban m pwoblèm amò. Fedou, al nan makèt la pi souvan, petèt ke ou ka rankontre ansanm avè l la ankò, monchè. E wikenn li ye menn, mwen imajine w gwosè peyi sa menn, kijan m pral jwenn chans pou m jwenn fanm sa menn. E la pwoblèm nan menn. Bagay la di, bagay la di. Ou pa konn kisa. Oh, zanmi! Depi w di m sa, non. Ah, non, ti grimèl. Grimèl? Ah, wè, ti grimèl. Ou pa konn men. M konnen w. Ti grimèl sa montre, oh, ou pa konnen m non fi a. Yo, tout enteresan tout konnen l ap fè a la. M pral eksplike w. Lè m pèsiste l, m pèsiste l, m pa konn kisa k vin pase nan tèt manzè, manzè di m li rele Malaïka. Malaïka. Malaïka, imajine w byen. Malaïka. Non an, depi sou non an, patnè, men. Yo, m garanti w, wè pwochènman, byen antandi, manzè ap jwenn mwen sou chemen l, li pa ka pa kanpe. Nèg fre, n ap travay, epi nou gen machin monchè. Ou konprann? M pa pral di se machin nan non, men kanmenm depi swa tou sa ka vin pote yon ti atirans pou li epi pou l kanpe. Ou konnen, Bigo, e ou frè m ou ye tou papa m. Si toutfwa m ta, m pral eseye chache sou fi sa, si m ta jwenn li, m ap montre w vizaj fanm sa. Nou pral fè kou la. Ou konprann? Yo, vezi m rive la, men m pral antre nan chanm nan. Al degaje w. M pral retire rad sou mwen. Aprè sa nou pral distrè nou. M ap fin distrè m nan. Ou pa pran byè non men. Non, m prale, m mèt trankil, m prale. Trankil. Dakò. Anfòm. Respè. Sa menm, tout bagay se fanm menm. chè, kòkòt. Pou mwen, silteplè. Oui, ma chérie, j'arrive. Ma chérie! Mezanmi! Se pou ou, nan chanm nan kòkòt. Sa di m, en? Wi. Pitit, pa menm nan chanm nan. Ann ale pou m konnen m gen news la pou ou. Ann ale. Pitit Benjika, ou konnen papi m nan l travay? M pral verifye, ale. M pral verifye avan, pitit. Wi, pitit. M pa ka tann kilè pou vin. Pitit, mwen rankontre a yon ti tonton nan makèt lan. Sa wè. Bon bagay. E vre? Li ka pase? M pa konnen, men. Ou pa t pran nimewo? Non, m pa pi gwo erè. Ah monchè, bon wè ti gason bo pou te pran nimewo a. Ah. Anplis, li te twò enterese tou, m montre l ke m pa sou sa. Ah wi, ou konnen fò n fè ti fent. Ah, li te chanje. Wi, pitit. Bèl ti gason byen kanpe. Mezanmi, e pou te pran nimewo a? E si w pa jwenn li ankò nan wout ou? Bondye ap fè m rankontre l.